mwen, kòman nou ye? Kòman n ap bouje? Yeah. Jodi a, m vin di nou, menm si nou wè nenpòt moman, moman difisil, se kontinye. Pa janm abandone. Jodi a, ou wè m nan yon bèl chanm, pa vre? An ou menm ou te kapab panse m anndan chanm sa l koute m anpil kòb. Epoutan, se pa lajan sa li koute m, li koute m sa. Se gras a konesans mwen ki fè m la a. Se pa yon kòb ke m peye. Ou menm, jèn, ou menm k ap tande m la a, k ap gade m, ou dwe kontinye aprann. Ou dwe chèche konprann e chèche met nan tèt ou konesans ki enpòtan. E menm si w pa wè espwa, menm si w pa ou nan yon fanmi ki pòv, konesans sa a ka fè w rantre nenpòt ki kote. Kontinye travay.